Abòne kounya ak chanèl la pou pa rate okenn videyo ke nap gen poun poste. Ebyen, nan videyo jodi a, nap dekouvri ansanm kèk lye ki vrèman etonan. Nan mond nap viv la, gen anpil kote ki atire anpil moun pou fason ke yo fèt, e nan lye sa yo, genyen ki vrèman danje. Kòmanse sou lye sa ki atire anpil touris ki sitiye an Chin ki vrèman danje, pou fini sou yon pisin ki chaje avèk kwokodil ladanl. Ebyen, nan videyo jodi a, se sa nap dekouvri ansanm. Si ou renmen sijè videyo a, kite yon like epi abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo ke nap gen poun poste. Mon Hua. Lye sa a sitiye a yon santèn de kilomèt a lès de la vil de Xi'an an Chin. E Mon Hua se youn pami nan 5 montay sakre ki an Chin yo. E si yon moun ta deside ale nan lye sa a, li sipoze aplike tout prensip ke gid yo pral ba li yo. Paske kote sa wap gade la, li vrèman danje. E nan mòn kote planch yo enstale a ki sèvi kòm wout la gen yon wotè de 1527 mèt daltitid. E nenpòt erè yon moun ta fè, li kapab tonbe anba. Avan tou, pou yon moun arive jwenn wout ki fèt an planch lan, li sipoze monte yon eskalye ki vrèman long ke yo taye nan wòch yo. E apre ke w fin monte eskalye sa, w ap kapab pran yon ti poz paske w pral monte nan yon kabin teleferik ki pral mete w nan pwen de depa wout ki fèt an planch lan. E se youn nan pati ki pi danje nan lye sa, paske nenpòt ti erè yon moun ta fè, li kapab pèdi lavi l. E se poutèt sa, gid yo toujou ap konseye moun yo atache senti de sekirite yo. E malgre sa, gen moun konn ap fè rebèl e yo konn arive peye konsekans lan. E si yon moun konn gen tèt vire, lye sa pa fèt pou li. E menm si w wè lye sa danje anpil, toujou gen anpil moun ki ale ladan l, paske touris yo di lè yo anlè a, yo kapab admire yon bèl kouche de solèy. N ap kontinye avèk atraksyon sa ki fèt nan peyi Chili, kote yon moun ap gen pou l peye yon sòm de 10 000 dola US pou l kapab sote nan mitan yon vòlkan ki an aktivite. Wi, jan w wè a epi jan w tande a. Ebyen, aktivite sa rele so a lelastik, kote moun sa ap gen pou l monte nan yon elikoptè epi y ap atache yon senti de sekirite sou li, epi ap gen yon kòd ki fèt an elastik ki atache nan senti de sekirite a, ki pou kapab kenbe l pou l pa tonbe nan mitan vòlkan. E avan moun sa vole nan mitan vòlkan, l ap gen pou l siyen yon papye pou si yon bagay ta rive l, pou konpayi a pa gen okenn pwoblèm. Kiyès nan nou ki pa t ap pè pratike aktivite sa? M ap tann repons yo nan kòmantè a. Ebyen, n ap kontinye avèk atraksyon sa ke yo rele Extreme Leap, ki fèt nan peyi Lachin. Aktivite sa, w ap jwenn li o Parc à thème Wangcheng Ordovician an Chin. E jan w kapab wè a, aktivite a se yon pon ke moun yo ap travèse. E pon sa gen yon longè de 152 mèt. Ebyen, ann gade ti bout videyo sa ansanm. La, nou kapab wè, pou moun yo pa tonbe anba, yo gen yon fil ki atache nan yon senti de sekirite ke yo mete sou yo. Men, malgre sa, gen yon jèn gason ki te manke pèdi lavi l. Ann gade ti bout videyo sa ansanm. La, nou kapab wè, nenpòt ti erè yon moun ta fè, li kapab pèdi lavi l. Sa w panse de aktivite sa? Èske w t ap gen kran pou pratike l? M ap tann repons yo nan kòmantè a. N ap kontinye avèk yon pisin ki gen kwokodil ladan l. Atraksyon sa rele La Cage de la Mort e n ap jwenn aktivite sa nan peyi Ostrali. Jan ke anpil moun konnen ke kwokodil yo se youn nan predatè ki vrèman danje nan mond lan. Ebyen, se paske yo toujou ap atake lòt bèt e yo konn menm arive atake nou menm èt imen. E pi souvan, bèt sa yo oubyen moun sa yo ke kwokodil yo konn atake a konn arive pèdi lavi yo. Ebyen, an Ostrali, gen yon pisin ke moun yo fè e yo arive mete kèk kwokodil ladan l. E toujou gen anpil touris ki toujou ale vizite lye sa. Wi, jan w tande a. E tout moun k ap desann nan pisin sa, yo pa antre ladan l san pwoteksyon. E se poutèt sa, depi yon moun ta deside antre nan pisin lan, li sipoze antre nan yon kaj ki fèt an vit, ki vrèman rezistan. E kaj an vit la, se nan yon chèn ke li sispandi. Epi apre sa, gen yon moun ki pral desann touris yo nan pisin nan. E depi kwokodil la wè gen moun k ap desann nan pisin nan, mwen kapab di ke kwokodil la gentan mete l sou men l, paske li gentan wè ke se bon vyann frèch ke yo pote pou li. Men, elas, gras avèk kaj ki fèt an vit la, li pa ka fè moun yo anyen. E pi souvan, kwokodil la konn pa menm sou bò moun sa yo, paske la ou kapab wè ke se yo k ap frape vit la, poutèt pou kwokodil la ka atake kaj la. Men m ap imajine, e si yon lè vit sa pa ta ase rezistan epi l ta arive kraze? Moun sa yo genlè bliye sa ki ka rive yo. Ebyen tout fidèl konpanyon mwen yo, kiyès nan nou ki t ap gen kran pou nou benyen nan pisin sa? M ap tann repons yo nan kòmantè a. Ebyen, se la videyo a pran fen. Si nou te renmen sijè a, ba videyo a on like oubyen on jèm epi abòne ak chanèl la pou n pa rate okenn videyo ke m ap gen pou m poste. Ebyen, nan tout kote sa yo ke m sot prezante a, ki bò ki te pi etone nou? M ap tann repons yo nan kòmantè a. Ebyen, n ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn!